Ban m di w bagay. E, èske m te di m kite w? Hola! Ou pa t di m ou kite m, men se mwen ki te kite w. Ro, ro, ka, ke, ke. Kòman w te ka fè kite m? On fanm tankou m, ou wè w ka kite m? Ok. Ala vòlè ranse mesye. Èske m te di m kite w? Non, se mwen ki kite w. M pa t bezwen w kite m. Anben ok, so m pa t janm di m, pou m byen di w, nou jis rete nou pa pale, right? Of course. Ok, so m pa wè pou ki rezon ke ou panse ke m te kite avè w, m pa t kite avè w. Nou jis rete nou pa pale, m pran vakans. Vòlè konfime. Wè, son gwoup. Ou pran vakans, ou pran vakans w al fiyanse. Ou pran vakans w al fiyanse. M te pran m pran ti vakans, but se pa vle di ke m te jis kite avè w. E chita la, e wi, e fanm te fè kaka. M just te pran vakans. M ka avili w, m ka avili w la wi. Kòman w avili m nan? M ka byen avili w, m ka fin avè w sou live sa la wi, ou konn sa? Nan ki sans? Pito desann live la, si w konn yon bagay desann live la. Nan ki sans cheri? Nan ki sans? M jis te pran yon ti vakans, kounye a la m vle retounen lakay mwen. M pran yon ti vakans, m vle retounen lakay mwen, m retounen lakay mwen, m pa wè pou ki rezon ke pou pòt fèmen pou mwen. So, e vakans m te pran cheri. Nan ki kay ou retounen? Ou te retounen lakay? So m retounen avè w, m vle retounen avè w cheri. An ou pran vakans w al fiyanse? M pa t fiyanse cheri, m pa t Mwen pap retounen ansanm avè w. Non. Pa enmède l! Pa enmède l! Ou bay manti pou. Depi wè w kòmanse bay manti, w ap bay manti nèt ale. Se sa w fè pou viv. Ou panse m se yon mantè? Se sa w ye. M pa, cheri, m pa konn bay manti non. Ou konn sa deja. Ou konnen m pa konn bay manti. Ou gen pawòl pou tout bagay. Ou gen yon pawòl pou tout, ou gen yon repons pou tout sa m poze w. Non cheri, ban m esplike w. Ban m esplike w. Mwen menm pèsonèlman, m se yon moun lè m ap pale, m make sure ke pou m esplike de 1 jiska 10. Vòlè konfime. Wè, son gwoup. Men chache w ap chache manti. Repons ou yo pa nòmal. Cheri, sa w ap di a pa fè sans cheri. Dayè, ban m di w, mwen m toujou renmen w. E m vle genyen w, m vle avè w. Ou p ap kapab. Pa enmède l! Pa enmède l! Sa fè sa. Ou p ap kapab. An eta w ye la, ou p ap kapab. Ou gen pou w wè lè m renmen. Ou gen pou w wè lè m damou. Ou serye la cheri? Yeah, son stalker ou ye, se ou toujou ap siveye m sou tout paj ki genyen, ou gen pou wè lè m renmen, ou gen pou wè lè m damou. Paske pou mwen Bondye te kreye w, m se mèt ou. E mwen k mèt la a. Ou pa konn sa? E mwen k mèt la a. Mèt kisa w ye la a? M mèt ou. E mwen k mèt ou cheri. Ou pa santi w wont, ou pa santi w jennen. E pou m byen di w, pa gon nèg k ap pran w, sèl mwen. E m fini sa m di an. Ou fiyanse sou mwen. Ou bay fanm machin sou mwen. Ou fè pitit sou mwen. Ou detòyore monchè. Sa vle di ke mwen gen yon nèg, tande wi timoun, mwen gen yon nèg, m ap poste nèg mwen chak jou. M damou nèg lan, lè m te damou l. Ou toujou damou cheri. Non, m pa toujou damou. Pa di sa. Pa mete, pa mete damou cheri. Epi pou nèg lan menm, chak lè m poste w gon fanm k ap ekri m. An sa se nèg mwen, an sa se si, men sa nèg. Epi w toujou gon eskiz.